Li kwaze wanga. Espedisyon. Reveye Laza. Pè, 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 pale. Pa tande. Ann ale. One, two, three, four. Mizisyen adore Letènèl. Zama, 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 zama. Hey! Pa tande. Hey! Mezanmi. Vwala. Donk bese, pye ba pou louwe. Donk bese, pye ba pou louwe. Donk bese, pye ba pou. Pa tande. Gen moun ki pa ka bese. Yo pa fè egzèsis. Gen moun ki pa ka bese. Yo pa prè pou 9 jiyè. On ti bese, on ti bese, on ti bese. On ti bese, on ti bese, on ti bese. On ti bese, on ti bese. One, two, three, four. Rele je! Rele je! Pale l, pale l, pale l. Mwen pa dakò pou dyab kanpe devan mwen. Di mwen pa dakò. Rakataka. Mwen pa dakò. Leve men w anlè. Mwen pa dakò. P ap janm dakò. Chita, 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 chita. Mwen pa dakò pou m yon moun senp nan vi mwen. Di mwen pa dakò. Pla, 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 pla. Mwen pa dakò. Rakete. Mwen pa dakò. P ap janm dakò. Mwen pa dakò pou divòs kanpe devan mwen. Frape men w pla, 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 pla. Tout moun ki nan YouTube Campus, pataje paj la avèk 10 moun kounye a. Bagay la mi èl. Tout vye espri anti-maryaj ki bloke lavi w, y ap tonbe. Mwen di w y ap tonbe. Mwen di w y ap tonbe. Pataje paj la rapid avèk 10 moun nan YouTube la la. Di yo bagay la mi èl. Fè sa kounye a. Fè sa kounye a. Fè sa kounye a. Kèlkeswa baka ki konekte ak solèy, kèlkeswa baka. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò. P ap janm dakò. Mwen pa dakò pou yon moun sèl nan vi mwen. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò pou dyab kanpe devan mwen. An nou di mwen pa dakò. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò. P ap janm dakò. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò pou m yon moun senp nan vi mwen. Mwen pa dakò pou dyab kanpe devan mwen. Di mwen pa dakò. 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 P ap janm dakò. P ap janm dakò. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò pou m yon moun senp nan vi mwen. Nan vi mwen. Mwen pa dakò. Mwen pa dakò pou dyab kanpe devan. Alelouya. Hallelujah. Gloire à Dieu. Glory to God. Gloire à Dieu. Pastè B mèt ouvè yon business gym. Yeah, mèt ouvè yon business gym. Chak maten, l fè yon lwanj avèk moun sa yo. Every morning he would do a praise. Might as well open a gym business. Moun sa ap tou pèdi pwa. People would lose weight. Alelouya, nou beni lakay Bondye. We're blessed to be in the house of God. Kòm nou di aswè a, As we said tonight, sa se sware this is the night kote nou di konsa miray where we said the walls anti-maryaj of anti-marriage, se pou yo tonbe o non de Jezi. They will crumble in the name of Jesus. Alelouya. Hallelujah. Konbyen moun ki dakò avèk sa? How many people agree with that? M ta renmen nou li nan Jan, nan Jenèz chapit 2, I'd like you to read Genesis le verset 18. chapter 2, verse 18. Nou pral nan Jenèz chapit 2, We're going to Genesis chapter 2, le verset 18. Verse 18. Ann nou li ansanm. Let's read together. Li di, L'Éternel Dieu dit, And the Lord God said, Il n'est pas bon que l'homme soit seul. It is not good that man should be alone. Je lui ferai I will make him une aide semblable a helper à lui. Comparable to him. Il n'est pas bon que l'homme soit seul. It is not good that man should be alone. Je lui ferai I will make him une aide semblable à lui. A helper comparable to him. Aswè a, Tonight, brièvement, briefly, m ta renmen pale w. I'd like to talk to you. M ta renmen pale w de twa lwa enpòtan I'd like to talk to you about three important laws dans le mariage. In marriage. Gen diferan liv ki ekri sur le mariage. There are different books written on marriage. Youn nan yo se Comment prier. One of them is How to Pray. Bon, Comment trouver l'homme ou la femme de ta vie. Or How to Find the Love of Your Life. Gen How to Intercede for Your Marriage. Comment intercéder pour Donk, nan mariage. diferan liv sa yo, In n ap these different jwenn books, ansèyman you'll find the teachings ke m ap fè aswè a. that I'm doing tonight Nan diferan liv m gen sur le mariage. From the different books I have on marriage. Ou ka klike sou lyen nimewo 8 You can click on link e 8, jwenn diferan liv m gen sur le mariage find the different books I have written on marriage sur Amazon. On Amazon. Semèn dènyè, Last week, lè m t ap ansenye, when I was teaching, oubyen nan kòmansman semèn nan lè m t ap ansenye, or at the beginning of the week when I was teaching, donk, mwen t ap fè nou konprann I was helping you understand ke Bondye fè mirak. That God performs miracles. Te di l yè swa tou ke Bondye fè mirak. I said God performs Men li miracles, dirije lemonn pa dè lwa. But he guides the world by laws. Donk, il y a les lois, So there are laws, ok, des finances. Laws of finances. Finans genyen lwa Finance, there are laws ki gouvène l. that are governing it. E moun ki ekonomis, Those who are economists, yo etidye lwa sa yo. They study those laws. Nenpòt moun ki pran yon klas ekonomi nan inivèsite, pa egzanp, Anyone who takes a university class w ap in aprann economics, yon lwa ke yo rele la loi de l'offre et de la demande. You'll find that there's a law called Okay. supply and demand. Ok, la loi de l'offre et de la demande. The law of supply and Ou etidye demand. lekòl. You Se study pa it yon in lwa school. natirèl It's a natural law. ke li ye, se yon lwa ekonomik. It's an economic law, not a Cela veut natural dire, one. tank genyen plis, ebyen, tank ou genyen plis demann, The more demand you have, ebyen, se tank ou gen tandans ou wè pri a ogmante. The price of the product tends to increase. Right? Donk, lòske ou genyen plis demann, genyen mwens òf. When you have more demand, there's Ou less gade ou wè pri a supply, gen tandans and ogmante. the price tends to E lè gen mwens increase, demann, and the less demand pri a you have, diminye. the price will Donk, diminish. genyen lwa ekonomik. There's economic Se konsa law. tou dans le mariage It's the tou. same way in the marriage too. Nan relasyon imèn, In human relations, il y a des lois. there are laws. E aswè a, m ta renmen gade twa lwa avè w And tonight, I'd like to look at three laws ke w with jwenn nan you Jenèz that you find in Genesis chapit 2. chapter 2. Jenèz chapit 2, Genesis chapter 2. li di, et Dieu a dit, And God said, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It is not good that man should be alone. Ok. Donk, premye lwa, So the first law, youn nan premye lwa one of the first law ke nou jwenn nan tèks sa, that we find in this text se sa m te kapab rele la loi de l'intimité. is the law of intimacy. La loi de l'intimité. The law of intimacy. Bondye kreye lòm God created man pou l viv an entimite To live in avèk lòt moun. to live in intimacy, intimate relationship with Donk, others. li di, il n'est pas bon, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It is not good that man should be alone. Donk, youn nan premye lwa ke w bezwen konprann dans le mariage, One of the first laws you need to understand in marriage se la loi de l'intimité. is the law of intimacy. Bondye kreye nou pou n viv an entimite avèk lòt moun. God created us to live in intimate relationship with others. Donk, cela veut dire, So that means lòske yon moun ou se yon jèn gason, when you're a young man oubyen w se yon jèn fi, or a young woman, e a yon moman done, and at a given time, ou santi nesesite and you feel the need pou gen yon patnè dan lavi, to have a partner in life, pou gen yon mari, to have a husband, pou gen yon madanm, or to have a wife, pou fonde fanmi avèk yon moun. To start a family with someone. Lè w santi dezi When you feel the desire pou gen yon moun nan lavi w, to have a partner in your life, se pa yon move dezi. It's not a bad desire. Yon moun Anyone ki parèt devan w who comes to you e ki di, "M ta renmen ke w ede m priye pou m ka gon mari." Who says, "I'd like you to pray for me to have a husband." M ta renmen w ede m priye pou m ka gon madanm. Or, "I'd like you to help me to pray to have a wife." Men dezi sa, But that desire li osi espirityèl is as spiritual ke yon moun ki di, as someone else who says "M ta renmen w ede m priye that I'd like you to help me pray pou onksyon nan lavi m ogmante." for the anointing in my life to increase. Paske toulède dezi sa yo, Because both of these desires, yo sòti de l'Éternel des armées. They come out from the Lord of hosts. Donk, ou bezwen konnen ke Bondye kreye nou You need to know that God created pou nou us viv an entimite. To live in intimacy. Se li menm ki di, se paske Bondye di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It is because God said it's not good that man should be E se alone. pawòl sa And it's that word ki fè that causes ke lè yon moun sèl that when someone is a yon alone, moman, at a point li in santi time, nesesite they feel the need de konpayi yon lòt moun. To accompany someone else. Se paske Bondye te fè deklarasyon sa. It's because God made that declaration. E se deklarasyon sa ki kreye That's the declaration that created lakay nou within us sa ki rele la solitude. What's called solitude. La solitude. Solitude. Oubyen loneliness. Or loneliness. Lè m santi m sèl. When I feel Lè m alone. gon pwoblèm de solitude. When I have a problem Donk, with an loneliness, reyalite, in reality, li sòti du fait que Bondye di, il n'est pas bon que l'homme soit seul. It comes from the fact that God says it's not good for man to be alone. Donk, m ta renmen nou konnen ke nan legliz, So I'd like you to know that in lè nou church, kretyen, that a Christian, fò nou pa ipokrit. We must not be hypocrites. Ah, èske n avè m, hein? Are you with me? Fò n pa ipokrit. We must not be hypocrites. Ok? All right? Gade moun ki kote w la, di, be real. Look at your neighbor and say, Ou konprann mwen? Gen kèk Fòk ou fwa, reyèl, fòk ou reyèl. fò w reyèl. There are some times you need to be Hein? real. Gen kèk fwa fò w There are reyèl. times you need to be real. Fò w pa viv dans les nuages You're tout tan. not be in cloud nine all the time. M ta renmen w tande sa. I want you to hear this. Ok? La présence de Dieu The presence of God pa ka ranplase prezans yon madanm nan lavi w. Cannot replace the presence of a wife in your Look life. at your neighbor, say, Gade be real. vwazen an, di, fò w reyèl. La présence de Dieu The presence of God pa ka ranplase prezans yon mari nan lavi w. Cannot replace the presence of a husband in your life. Chak gen plas yo. Each of them have their place. Lè Adan te nan jaden an, When Adam was in the garden, Labib di chak swa, the Bible says every night Bondye te konn desann God used to come down epi l vin kominike avèk Adan. And communicate Li with vin an Adam. kominyon avèk Adan. He had communion with Chak Adam. swa, Bondye ap pale avèk Adan fas a fas. Every time God talked to him face to Men face. malgre sa, But even li then, di, il n'est pas he said, it is bon not good que l'homme soit seul. that man should be alone. Sa vle di Èv That means Eve gon bagay ke l ka pote. has something she could bring. Que la présence de l'Éternel, That's the presence of the Lord. kèlkeswa jan l bon. No matter how good he is. Ay, ay, ay. Come on. A pa la, èske m pale avè w la? Can I talk to you? Bondye gen dwa ranpli kè w, se vre. God can fill your heart, Men bò yeah. zòn 1 è di maten, Also, 1 in the morning, pye. there's a leg. There's a leg. La, m p ap antre nan koze I won't moun, m go p ap into antre nan that. koze I won't moun. go in that matter. Ah, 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 ann nou reyèl, Let's be ann nou reyèl, real. Let's ann nou be reyèl. real. Let's be real. Donk, Letènèl rann li kont, menm si l ap vizite Adan, The Lord realized even when he's visiting men gon Adam, travay. but there's another work. Se pou Èv fè l. That's Eve's Mwen deklare job. tout Adan ki pa I gen declare Èv, ke every Letènèl Adam ba w without Èv. Eve, may God give you your Eve. E m deklare tout Èv ki pa gon Adan, ke Letènèl ba w Adan. Every Eve without an Adam, may God Si w give you your dakò Adam. sa, di glwa. If you agree, say glory. Di glwa. Say glory, glory. Di glwa, glwa, glwa. Say glory, glory, glory. E Letènèl ki di l. The Lord is the one who said it. E Letènèl ki di l. The Lord said it. Misye te nan. paradi. He was in paradise. Lòm poko peche. Man had not sinned yet. Lòm poko separe de Dye. Man was not separate Men from God. malgre tou, But even then, li di, il n'est pas bon he said, "It is not good que l'homme soit seul. that man should be alone." Paske Bondye kreye moun Because God created human pou viv an beings entimite to avèk lòt. live in intimate relationship with others. La seule exception, The only exception, se si Bondye bay don de sa yo rele seliba. If God gives you the gift of Sa se celibacy, yon lòt bagay. That's something altogether Kote gon seri different. de dezi Where you certain ke ou desires pa reyèlman eksperimente yo. that you don't E sa exploit, se yon don and patikilye. that is a special gift. Donk, premyè lwa ou bezwen konnen dans le mariage, First law you need to know in marriage c'est la loi de l'intimité. is the law of intimacy. Bondye kreye nou pou nou viv an entimite God avèk lòt created moun. us to live in intimate Mentnan, ou bezwen relationship with konprann sa others. nan maryaj. We need to know this in marriage. Se lwa de l'intimité a It ki is fè the law of intimacy that ke causes lè w marye that when you're married avèk yon fanm, with a wife epi ou pase tout tan w and you spend all your time nan travay la, in your job, menm lè w lan kay la, even if you're in the se house, sèlman travay la ki nan lespri w. the job is still in your mind. Ou pa gon tan You don't have a pou n time fè yon ti pale ansanm, for you to have a chat pou n fè yon together, konvèsasyon, for you to have a pou nou conversation, relax, to relax, pou nou al fè yon ti pwomnad, to go and take a walk, pou n al fè yon ti kondwi ansanm, to drive pou out nou together, pale. just to talk. Ebyen, kounye a, madanm nan gen dwa nan kay la. The wife might be in the house, Epi l kòmanse santi l sèl and she starts to feel alone nan mitan maryaj. in the marriage. Èske nou tande sa m ap di a? You hear what I'm saying? Donk, se rezon sa ki fè, That's the reason why lòske w marye epi moun sa w pa ba l ase d'attention when you're married, you don't give your nan partner enough maryaj la, l santi attention. l manke yon bagay. In the marriage, they feel they're lacking something. Paske youn nan bagay ke maryaj la sipoze konble, Because one of the things that youn nan marriage is supposed to bagay, fill, one of the things it's supposed to ebyen, fill youn nan bagay li sipoze fè, that it's supposed se to do satisfè bezwen d'intimite. is to satisfy the Se need for menm bagay sa ki intimacy. fè yon fanm, That's the same thing that causes a woman, lòske w pase pi fò tan w when you spend most of your time avèk zanmi w, with your friends, w ap hang out avèk zanmi w, and you're hanging out with your pase friends, tan avèk zanmi w, spending time with your friends, nan telefòn avèk zanmi w, hanging on your phone sou with your rezo friends, sosyo avèk on zanmi w, social media with your epi friends, mari w nan kay la, and your husband is in bon, the pa gen house, twòp tan pou li paske w tèlman fokalize sou zanmi you don't w. have too much time for him because you Li spend so menm much nan time kay with la, your l friends. kòmanse santi l He in neglije. the house, he feels neglected. Paske yon moun marye, Because someone is married, youn nan rezon d'être maryaj, one of the purposes of se being pou l married kapab ranpli yon bezwen d'intimite. is to fulfill a need E of intimacy. entimite a, And that intimacy se pa sèlman fizikman pou la. is not only physically. Fò may ou la, Your mind fò has to be in it. Your emosyonèlman ou la, emotion has to fò be in espri it. ou la, Your spirit has fò to be moun in nan it. santi gon lòt moun The k ap person viv lavi a avèk has to li. feel that there's another person Èske that's nou tande living sa the m ap life di a with la? them. Do you hear what Gon I'm moun saying? k ap viv lavi avèk li. There's somebody Gen sharing yon the moun life k ap with fè them chemen an avèk li. who is taking the road with Donk, them. premye lwa ou bezwen konprann dans le mariage, First law you need to understand in se la loi marriage de l'intimité. is the law of intimacy. Dezyèm lwa ki genyen dans le The mariage, second law you need to know in the marriage se la loi de la complémentarité. is the law of Donk, si w remake complementarity. la, If you notice here, li di, Genèse chapitre 2, verset 18. Genesis 2, verse Il 18. n'est pas bon que l'homme soit seul. It is not good that man should be alone. Epi gade kisa l di, Look at what je it lui says. ferai une aide I will make him a semblable helper à lui. comparable to him. Il n'est pas bon que l'homme soit seul, sa It is se not good for l'intimité. That's Sa vle di fò l intimacy. gon moun avè l, se He has to have a l'intimité. person. That's intimacy. Mais je lui ferai une aide But I will make him semblable à lui. a helper, Aide, compare a sa se helper. complémentarité. That's complementarity. Sa vle di li pral That konplemante. means she's going to Si w complement. bezwen èd, If you need a helper, sa vle di gon bagay ke w pa genyen, that means there's something you don't ke lòt have moun nan ap pote. that the person will bring. Lòt moun nan pral vin yon konpleman The person will be a pou sa ke w pa genyen. complement for what you do not Donk nou have. bezwen konprann sa byen. You need to understand this well. Maryaj, Marriage, non sèlman l fè yon djòb d'intimite, not only does it have a job of li fè yon intimacy, djòb de konplemantarite. it does a job of E lè w complementarity. konprann ke moun ke w marye avè l And when you la, understand the person you're married to se yon konpleman. is a complement, Se pa yon moun ki menm, se pa yon repwodiksyon de ou menm, it's not a replica of you, men se yon konpleman pou ou menm. but a complement M ap to redi l you. ankò, I'll say it moun ou again. marye avè l la, The person you're married to, òm ou marye avè l the la, man you're married fanm to, ou marye avè l the la, wife you're married se to, pa yon repwodiksyon it is, de ou it is menm, not a reproduction of se yon yourself, konpleman pou ou menm. but a complement to Se you. yon èd It is a ke helper Bondye ba ou. that God gave you. Mesye sa, That l ap husband pote yon bagay ke w pa genyen. is bringing something you don't E have. ou menm, And you w ap pote yon bagay ke li menm li pa genyen. You're bringing something that he doesn't have. Lè w konprann sa, When you understand that, lè w konprann when you understand ke mari w that your oubyen madanm ou sipoze konplemante sa w pa genyen, complement what you do not have, olye diferans nou genyen yo fristre nou, instead of being frustrated by the differences you have, diferans nou genyen yo, okontrè, yo konplemante nou. They complement you. Diferans nou genyen yo, yo vin yon benediksyon. They become a blessing. Paske m p ap tann pou moun nan menm jan avè m. I'm not waiting for the person to be just like me. Men m ap wè diferans li a ap konble sa mwen menm mwen pa genyen. I'm looking at the differences to fulfill what I don't have. Olye yon fristrasyon, Instead of it being a li vin yon benediksyon. It becomes a blessing. Olye diferans yo yon fristrasyon, Instead of differences being a li vin yon benediksyon. They become a blessing. Donk, dans le mariage, So in the marriage, yon òm a man konplemante yon fanm. Complements his wife. Yon òm A man pa wè lavi menm jan avèk yon fanm. Does not see life the same as his wife. Yon òm pa panse menm jan avèk yon fanm. A man does not reflect the same way as his wife. Donk, dans le mariage, So in the marriage, ou genyen youn ki konplemante lòt. You have one complement the other. Ou gen complément de genre. You have complement of ways. Sa vle di, òm nan konplemante fanm nan. The man complements the wife. Yon gason gon jan l wè les choses. There's a way that a man sees things. Yon fanm gon jan ke l wè les choses. There's a way that a woman sees things. Donk, pa egzanp, m te ba w egzanp. For instance, I gave the example. Jeneralman, Generally, ou gon diferans entre homme et femme. You have a difference between a man and a woman. Pa egzanp, gen diferans nan focus. There's a difference in focus, for instance. Yon òm, A man, jeneralman, generally, lè y ap pale d'attention gason, when they're talking about a man's focus, attention, yo di gason, they say men, ou kapab, se kankou yon tiwa. It's like a drawer. Sèvo gason an. The man's brain. Panse gason an. The man's thoughts. Se kankou yon tiwa. It's like a drawer. Ki gon pakèt enfòmasyon ladan. That has lots of information in it. Men l kapab ouvè yon sèl pati an menm tan. A filing cabinet. It's like a file cabinet. A filing cabinet that can open one thing at a time. But you can only open one drawer. Men ou ka ouvri sèlman yon sèl tiwa. Donk, jeneralman, yon òm, Generally, a man, gason, the man ka bay anpil randman. Can give lots of results. Anpil randman. Lots of results. Lè l fokis sou yon bagay. When he's focused on one thing at a time. Men se yon bagay an menm tan. But only one thing at a time. Donk, lè m t ap di w egzanp pa egzanp, I was giving you the example. Yon gason gen dwa gen yon liv nan men l l ap li. A man might be reading a book. Men di moman ke l ap li liv la, But the time that he's reading the book, oubyen l ap fè yon bagay, or he's doing something, kay la gen dwa ap kraze. The house might be breaking down. Epi l pa rann li kont de sa. And he didn't even realize that. Paske jeneralman, gason ka bay anpil randman, Because generally a man can give lots of results, men l ka fè yon sèl bagay alafwa. But he can only do one thing at a time. Yon fanm se diferan. It's different for a woman. Yon fanm li menm, A woman, jan m di a, as I said, li gen dwa ap gade televizyon an, she might be watching a l ap fè manje a, cooking the food, l ap pase, ironing, l ap pale nan telefòn, talking on the epi l ap phone, fè tout bagay sa yo an menm tan. And she's doing all these things at the same time. Men jeneralman, yon gason, But generally a man, li fokis sou yon bagay. He focuses on one thing. Èske n avè m jiska prezan? Are you with me so far? Mentnan, lè w konprann nou diferan, When you understand that you're different, ou vin mwens fristre. You're less frustrated. Paske lè w se yon fanm, Because when you're a woman, ou menm ou gen dwa ap li nan liv la, you might be reading a book, oubyen w ap pale nan telefòn or you're nan, talking on the phone, w ap gade televizyon you're watching the TV, an, w ap teke timoun yo an menm tan. You're taking care of the kids at the same time. Paske w gen kapasite sa. Because you have that ability. Bondye ba w kapasite sa. God gave you that ability. Men ou gen dwa gen mari w ki la. Your husband might be there. Epi li menm l ap regle yon bagay nan òdinatè a. And he's taking care of something on the computer. Epi timoun yo ap kriye. And the children are crying. Epi misye pa leve l pa al fè anyen. He doesn't get up and take care of them. Kounye a w fache. Now you're mad. Ou di gad jan timoun yo ap kriye. The kids are crying. Gad jan kay la ap kraze. Kay la mèt kraze sou li, li pa tande anyen. He doesn't listen to anything. Epi kounye a, And now, w ap fache. You're being mad. Paske w pa rann ou kont ke Bondye kreye w Because you didn't realize that God created you different. Èske n tande sa m ap di a, hein? Do you hear what I'm saying? Bondye kreye w diferan. God created you different. Donk, ou menm ou gen kapasite sa pou fokis sou anpil bagay. You have that ability, just to understand this. Men li menm li gen yon lòt kapasite pou l fokis. But he has the capacity to focus. Donk, li ka bay anpil randman. He can give lots of good results. L ap bay pi plis randman ke si li te fokis sou anpil bagay. Li ka bay anpil randman. He can give Men fò l gen kapasite de fokis sa. But he has to have the ability to focus. By the way, kite m di sa antre let me say this parenthetically. Fanm ki la. The women here. Meyè kado The best gift ou ka bay yon òm nan lavi w. That you give to a man in your life. Tande sa. Listen to this. Fanm ki la yo. Women here. Meyè kado The best gift ke w ka bay yon gason ke w renmen, that you could give a man that you love se lapè despri. Is a peace of mind. Brothers, èske sa m di a se sa? Was I Frè yo, right? M ta renmen tande frè yo. Si se vre, di m amèn. If it's true, say amen. Meyè kado The best gift ou ka bay that you could give yon gason to a man ou renmen, who you love se lapè despri. is the peace of mind. Paske yon gason, Because a man, depi l pa gen pè despri, if he does not have peace of mind, li pa ka pwodui anyen nan lavi. He cannot produce anything in life. Tout kapasite l gaspiye. All his abilities are wasted. Tout rèv li gaspiye. All his dreams Tout sa l ta vle akonpli gaspiye. Everything he wants to accomplish will be wasted. Paske l gen kapasite pou l focus sur une seule chose. He has the ability to focus on just one thing. If he does not have peace of mind to focus sou sa l sipoze focus on what he should focus on, donk li ba l pwoblèm. It will give him some frustrations. Donk nou bezwen konnen ke nou diferan. You need to know that you're different. Se sa k fè Bondye rele l yon èd. That's why God calls it a helper. A helper ap ka fè sa ou menm, sa youn pa ka fè, lòt la ka fè l. What one can't do, the other will. Bondye kreye nou diferaman. God created you differently. Èske sa va? Is that all right? Ban m ba w yon lòt bagay tou. Let me give you another example. Diferans ki egziste ant gason avèk fanm. The difference between the wife and the husband. An jeneral, In general, lè yon fanm when a woman, gen pwoblèm, when she has problems, li pale. She talks. Fò l pale, fò l pale pou l eksprime tèt li. To express herself. Lè yon gason gen pwoblèm, When a man has a problem, li gen tandans fè silans. He tends to be silent. Gason avèk fanm pa jere strès menm jan. Men and women do not handle stress the same way. Lè yon nonm strese, When a man is stressed, fò l chita, li gon tandans pou l fè silans. He tends to be silent. Se kankou l antre nan yon twou. It's as if he goes to a pit. He might be here physically, but he's in a Paske fò l reflechi He must think pou l wè ki solisyon to think about the solution ke l ap jwenn that he will find avan l pale. Before talking. Fi a li menm, li vle pale paske se nan pale a, pandan l ap pale a. Se pandan l ap pale a, solisyon ap vini. That solution will come. Se pandan l ap pale a, se pandan l ap pale a, fò l pale, pandan l ap pale a, solisyon ap vini. The solution will be revealed. Men gason an li menm, fò l fè silans. He has to be quiet and silent for a moment. Fò l rantre nan li. He has to get in himself. Fò se kankou l nan lòt mond. It's as if he's in a different world to think, pou l jwenn yon solisyon. To find a solution. Lè l jwenn yon solisyon, When he finds that solution, then he'll talk. Donk kounye a, remake, nou diferan. Notice you're different. Mentnan, kounye a, men sa k pase. Now, here's what you have. Si nou pa rann nou kont de diferans sa, If you don't take notice of these li kreye fristrasyon nan maryaj. Differences, it will create frustration in the marriage. Paske, men sa genyen, Here's what you have. Pwoblèm. There's a problem. Kounye a, w ap tann pou misye di yon bagay. Now you're waiting for him to say something, Men misye pa di anyen. But he doesn't say anything. Men tank li pa di anyen, The less he says, se tank ou pale pi plis. The more you talk. Pou w ka atire atansyon. So you can draw his attention. Tank ou pale pi plis, The more you talk, se tank misye antre pi fon nan silans The deeper he goes in the silence. Se tank li plis fèmen. The deeper he's Epi bagay la vin pi rèd nan kay la. And now the problem becomes worse in the house. Ann nou di diferan. Say difference. Donk, Bondye kreye nou diferan. God created us different. Pou nou youn ka konplemante lòt. So we could complement one another. Paske gen kèk bagay se nan pale a w ap rezoud li. Because there's some things that's while you're talking, you resolve it. Men gen kèk bagay se nan silans lan w ap rezoud li. But other things is during the silent time that you resolve them. Donk, Bondye bay fanm nan sètèn kapasite. God gave the woman a certain capacity. Li bay òm nan sètèn kapasite. And the man certain abilities. Donk, ou menm fò w konprann sa. So you must understand that. Èske nou konprann sa m ap di a? You understand what I'm saying? Ou menm fò w konprann sa. You need to understand that. Donk, ou menm ki yon fanm, So if you're a woman, w ap bezwen ke anpil fwa, oftentimes, yon gason k fè silans, a man who is silent, sa pa vle di l ensansib. Doesn't mean that he's insensitive. Sa pa vle di l pa kè. It doesn't mean that he's Sa pa vle di sa pa di l anyen. It doesn't mean that he doesn't care. Men li pa di anyen paske l poko konn sa pou l di. He doesn't say anything because he doesn't know what yet to say. Donk, fò w gen pasyans avè l. So you have to be patient with him. Pou rann li kont li gen dwa pa di anyen. To realize he doesn't say anything yet. Men menm si l pa di anyen, menm si l poko ba w reyaksyon, or doesn't give you a reaction yet, he's still thinking sou pwoblèm nan. On the problem. Yon fanm li menm, A woman, on the other hand, the man, ou bezwen konnen you need to know ke madanm ou li menm, your wife, lè l ap pale when she's talking, donk pale a an pati, the talking in some parts, se pa tout fwa pale a se solisyon an. It's not always the talking that's the solution. Gen kèk fwa pale a se yon fòm dentimite ke li ye. Sometimes it's a form of intimacy. Se pale a k fè l santi l pa pou kont li nan pwoblèm nan. It's the talking that makes her feel that she's not alone. Even if she doesn't have the solution yet, but if she's talking, donk m santi m pa pou kont mwen nan pwoblèm nan. I'm not alone in my problem. Èske sa va jiska prezan? Is that right, women? Medam ki la yo di m amèn. The women here say amen. Sa vle di m gen dwa poko jwenn solisyon an. I may not have the solution yet, men si n ap pale, but if I'm talking about it, m konnen n ap travay ansanm. And we're working E n ap together. jwenn solisyon And an we'll moman detèmine. find the Donk, determined nou bezwen moment. konnen ke Bondye kreye nou diferaman. We need to know that God created us Bondye kreye nou differently. diferaman. God created us differently. Èske m mèt pale avèk nou? Can I talk to you? Yeah. Yes. Nou bezwen konnen. Well, you need to know, Sur le plan sexuel, sexually speaking, gason avèk fanm pa fonksyone menm jan. Men and women do not function the same. Yon fanm, A woman, si w bezwen pase yon bon tan avèk madanm ou, if you want to spend some nice time se with your depi wife, maten pou kòmanse ap prepare sware a. From the morning you start preparing the evening. Ah, ba, mwen, pastè, y ap di m glwa wi la. Pastor E is saying glory. Se depi maten It's from the morning ou kòmanse ap prepare sware you a. start to prepare the evening. Pou konn ki langaj damou madanm ou To know genyen. your wife's love Èske l renmen language. konpliman? Does she like compliments? Èske l renmen kado? Does she like gifts? Èske l renmen sèvis? Does she like service? Èske langaj damou l se touche? Is her love language touch? Èske se tan de kalite? Does she like quality time? Ki langaj damou madanm ou? What is your wife's love language? Hein? Hein? What? Donk sela vle di si se yon moun ki renmen pase tan de kalite, She likes quality time. Se depi nan maten ou fè yon ti randevou pou n al pase yon ti tan nan restoran aprèmidi a. You give her an appointment to go in the restaurant to Epi n spend pase some yon ti tan time. nan restoran. And you spend some time in the N ap restaurant. sonje She'll remember lè n te fèk rankontre, when we first ti pawòl met, nou te konn the di. words we used to Epi pou n ap say. di l ke And kè you're m pa telling him, chanje. my heart has not changed. Come on. Se konsa w prepare. That's how you prepare. Se konsa w prepare. That's how you get it Ou pa prepared. annik pa, ou pa annik absan You don't just tout be jounen absent an. all day long. Epi ou vini a And 10 you è di come swa, at 10 p.m. ou di debou You se de say, kowòt. Come on, soldier. Sa se Doktè Phil ki te ban m lin sa. Dr. Phil gave me that line. Se depi byen bonè. It's from early on. Gason diferaman. Man differently. Gason ka fè sèks nenpòt lè, The man can have sex nenpòt anytime, kote, any place, san preparasyon. without any preparation. Pa vini w pou sove w. Gason pa gen pàn li menm. Has no problem. Li gen dwa te fache avè w He may pandan be jounen an. mad during the Nou gen day. dwa pa t pale. You may not talk. Nou gen dwa gen pwoblèm. You may have some Timoun yo gen dwa gen problems. pwoblèm nan The kids kay may la. have problems Li in the pa gen house. pwoblèm He menm, has menm, no menm, menm. problem Li at all, prè at all. He's ready anytime. anytime. Nenpòt lè. Nenpòt lè. Anytime. Men yon fanm pa fonksyone konsa. But a woman does not function that way. Donk fò nou konnen ke Bondye kreye nou You need to know diferan. God created you differently. Se sa k fè m ap ba l yon è. That's why he's Yon giving you a è helper. siyifi l diferan. A helper means she's different. Donk nan yon maryaj, So in a marriage, fò w ap etidye madanm ou you must study your wife e fò w ap etidye mari w. and you must study your husband. Paske l pa fonksyone menm jan avè w. Because they don't function the same as Donk you. fò w pran tan You must take the time pou konprann moun to understand your partner, pou konprann fason ke to l mache, understand the way they fason work, ke l fonksyone. the way they work. Donk dans le mariage, So in the marriage, il y a la loi de l'intimité. there is the law of Sa vle di intimacy, moun nan, meaning the person, ebyen, Bondye kreye pou youn, pou youn, pou nou viv an entimite youn ak lòt. God created us to Pou nou live gon in lòt moun intimacy, ke n ap pataje lavi to avè. have somebody to share life with. Dezyèmman, gen la loi de la complémentarité There's dans le the mariage. second law, the law of Bondye kreye complementarity nou in the pou youn marriage. konplemante lòt. God created you to complement one another. Twazyèmman, m ap souliye, Thirdly, I'll underline, il y a la loi du détachement dans le there's a law mariage. of detachment in the marriage. La loi du détachement The dans le law of mariage. detachment in the marriage. Lè Bondye ap pale, When God was speaking, li di, lè l ap pale du mariage, speaking about marriage, nan Jenèz 2, vèsè 24, Genesis 2, verse li di, c'est 24, pourquoi l'homme quittera the man, therefore, son père shall et sa leave mère his father and mother et s'attachera à and sa femme, be joined to his wife, et les deux deviendront and they une shall become seule one chair. flesh. Sa rele la loi du That's called détachement. the law of detachment. C'est pourquoi l'homme That's why quittera man will leave son père et sa mère his et father and mother s'attachera. and will attach, Hein? Cleave. Ou pa ka atache You cannot attach si w pa if you do not kite. An nou di detach. kite. Say leave. Donk, dans le mariage, il y a la loi du détachement. There's a law of detachment in marriage. Pou atache avèk madanm ou, To attach to your pou wife, atache avèk nouvèl fanmi to la, attach to the new family, fòk ou detache you have to be de detached ansyèn fanmi. from the old family. Sa vle di brother, That means the brother, brothers, brothers, si w marye, if you're married, epi manman w te konn fè bon taso, your mother used to cook some good chicken, Manman w te konn fè bon taso. Your mother used to fry some food for you. Epi chak aprèmidi, And every afternoon, w ap mache avèk kantin ou. You're coming with your bowls. Ou avèk ti kantin ou. You're going with your to-go plate. Ti tèmòs ou. Your little Ou pral pran ji kawòt lakay madanm ou. Mon frè, w ap bay pwoblèm nan maryaj la. Detache. Detache. Detach. Yeah. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère. Man will leave his father and mother. Donk, gen plizyè nivo de detachman. There are different levels of detachment. Ok, gen plizyè nivo de detachman. Different levels of detachment. Mentnan, avan m pale w de plizyè nivo de detachman, Before talking about the different levels of detachment, I must Gade kisa Labib di. Look at what the Bible says. Poukisa ou bezwen detache? The reason why you need to be detached. Nan Matye chapit 8. Matthew 8. Le premier niveau de détachement, c'est détachement physique. The first level is a physical detachment. Premye nivo de detachman dans le mariage, The first level of detachment in marriage is the physical detachment. Poukisa detachman fizik la li enpòtan? Why is it the physical detachment is important? Gade kisa Labib di. Look at what the Bible says. Gade kisa Labib di. Look at what the Bible says. Matthieu chapitre 9, verset 19. Matthew 9, verse 19. Matthieu chapitre 9, verset 17, pardon. Matthew 9, verse 17, rather. Trè enpòtan. Matthieu chapitre 7. Men poukisa ou bezwen detache? Here's the reason why you need to be detached. Let's read together. Labib di, on ne met The Bible says, pas non plus nor do they put du vin new wine dans de vieilles outres. into old wineskins, Hein? Autrement, les outres or else the wineskins will break et le vin se répand, and the wine les will outres spill, sont perdues. and the wineskins are ruined. On ne met pas le vin Do not put nouveau, new on met le vin nouveau dans de, You put new wine dans des outres neuves. into new wineskins. Et se conservent. On ne met pas du vin nouveau dans de vieilles outres. New wine Èske nou ka jwenn li an kreyòl? Mete l an kreyòl. Petèt kreyòl la kapab enteresan. Franse a di, ann nou li l an kreyòl. Konsa, yo pa mete diven ki fèk fèt You don't put new wine nan vye veso old wineskins. Fèt ak po. Ou pa mete diven ki fèk fèt nan vye veso. You don't put new wine into old Ou pa mete nouvo diven. You don't put new wines. Swiv mwen byen, wi. Follow carefully. Ou pa mete nouvo diven You don't put new wine nan ansyen veso. into old wineskins. Paske Labib di, si w mete nouvo diven nan ansyen veso, If you put new wine into lè old diven an wineskins, kòmanse fèmante, when it starts to ferment, ansyen veso a rèd. The old wineskin is Li pa tough. fleksib. It is not flexible. Donk, nouvo diven an, The new wine, lè l ap fèmante, when it's fermenting, li pral egzèse yon presyon it will put some pressure sou bagay ke w genyen sou po a, on the wineskin, e l ap pete and it po a. will break that wineskin. Donk, si w vle kenbe nouvo diven, If you want to keep new wine, se pou w mete l you have to put nan new yon wine nouvo veso into a new ki vessel fèt avèk po, that is done with ki leather, nèf, that is new, ki elastik. that is flexible. Kounye a, lè nouvo diven an fèmante, When it's fermenting now, ebyen, konsa l kapab elaji it could expand with the Sa Jezi vle di la? wineskin. What is Jesus trying to tell us? Sa vle di, ou pa ka mete yon bagay nèf That means you cannot put a new thing nan yon ansyèn estrikti. in an old vessel. Ou pa ka mete yon bagay nèf nan yon ansyèn estrikti. You cannot put a new thing in an old structure. Lè w marye, When you're married, ou fèk marye. You're just married. Maryaj ou a se yon maryaj tou nèf. Your marriage is a brand new marriage. Maryaj chanje moun. Marriage changes people. Labib di les deux deviendront une seule The Bible chair. says the two will become one Lè w flesh. marye, When you're married, se lèt it's milk avèk kafe and coffee ki melanje ansanm. that are mixed together. Lè toulède melanje, When both are mixed, kafe a pa kafe ankò, the coffee no longer is lèt la coffee, pa lèt ankò, the milk is no li longer tounen milk. kafe They become olè. coffee mixed with milk. Maryaj Your marriage chanje w. changes you. Li chanje nou toulède. It changes both of Li you. chanje idantite. It changes your identity. Lè w ap konstwi yon nouvèl fwaye, When you're building a new family, yon nouvo fwaye, a new family, oubyen yon nouvèl vi, or a new life, se yon bagay toutafè nèf ke w ap bati. It's something all brand Menm new ou you're menm pa building. konn kisa l pral sanble. Even you don't know what it's going to Paske become w ap of it. pote yon ti pati, Because you're lòt bringing moun one ap part, pote yon ti the pati, other nou poko person konn sa l pral sanble. You don't even know what's going to come out of it. Ou pa ka konstwi yon maryaj tou nèf You cannot build a brand new marriage anndan yon ansyèn mezon, inside an old home, anndan yon ansyèn fanmi. inside an old family. An dòt tèm, ban m pale an klè avè w. In other words, let me talk clearly. Li pa yon bòn ide It is not a good idea apre w fin marye after you're married pou w al abite kay bòpè w to live with your oubyen pou w al in-laws abite kay bèlmè w. or to live with your in-laws. M ap reprann li, li pa yon bòn ide lè w fin marye pou w al abite kay bòpè w oubyen al abite kay bèlmè w, menm si se yon ti ajoupa ke w ka lwe, menm si se yon estidyo ke w ka lwe, lwe yon ti grenn estidyo, rete nan yon garaj, men kòmanse nan yon espas tou nèf. In a brand new space. Paske ou gon bagay nèf w ap bati ki bezwen yon anviwònman nèf. A new environment. Lè w ap bati yon nouvo maryaj, When you're building a new marriage, epi kounye a se yon ansyèn fanmi, and now you're in an old lè w family, rantre, when you go in, ou te grandi nan kay la. You grew up in the house. Ou fè 18 an nan kay la, 18 years in the 20 an nan kay la, 20 years in the house, 25 an nan kay la, 25 years in the house, 30 an nan kay 30 la. years in the house. Ou gon jan w abitye konpòte w nan kay la. There's a way you used to behave in the house. Gon jan manman w trete w, There's a way your mom gon jan treated you. papa w trete There's a way w, your father gon seri de treated you. bagay y ap atann de yo, There's certain things they de ou, expect of you. pandan 25 an, For se konsa 25 sa te ye. years, that's how it's always been. Sa vle di, lè w vin marye, When you become married, jan w te abitye fonksyone pandan 25 an, the way you used to l ap function 25 years, it's gonna be difisil pou yo difficult leve yon jou for them to wake epi up pou yo one day chanje tout and for bagay. them to change their mindset about you. Sa vle di kounye a w ap fè yon bagay That means nèf now you're doing something brand new nan yon ansyen estrikti. in an old structure. Tout bagay yo menm. All things remain the same. Manje a rete The menm. food is the same. Lè dòmi rete menm. The time to sleep is the Abitid same. rete menm. The habits remain the Kounye a, same. n ap bati yon bagay Now tou nèf. you're building something brand new, Epi l ap bay pwoblèm. and it's gonna give you trouble. Donk Jezi di konsa, Jesus said, lè w gen nouvo diven, when you have new diven, wine, ou pa mete l nan ansyen do not resipyan. put it in old Lè w gen vessels. nouvo diven, When you have new ou mete l wine, nan nouvo you put it resipyan. in brand new vessels. Èske n avè m Are you with jiska me prezan? so far? Sa rele That's called detachman. detachment. Di m detachman. Say detachment. Detachman. Detachment. E anpil fwa, And oftentimes, gen anpil koup ki fè sa. Many couples do that. Yo konn fè l pou de rezon finansyè. They usually do it for financial reasons. Ah, premyèman, gon pwoblèm avèk sa. First, there's a problem with that. E avan w marye, Before getting married, li ekstrèmman enpòtan. it's Gon seri de extremely important. bagay de baz avan w marye There's some basic things before ke you're n bezwen married fè bidjè pou yo. that you need to budget for. Avan w marye, Before getting married, fò w planifye you must plan, e fò w asire and you need to ke be n ka sure peye kote n rete. that you can pay your lodging. Tande sa. Listen to this. Ah, si w pa endepandan, If you're not independent, ou poko prè pou marye. You're not ready to be married yet. Wi, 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 ann Yeah, serye. let's be serious. Si w pa endepandan pou marye, To be married, fò w endepandan ekonomikman. You have to be economically independent. Ou pa ka pral marye You can't go into marriage sou kont papa w, on your sou kont father's, papa madanm ou, on your in-laws, sou kont manman on your manman mother, mari w, or sou your kont manman husband's sè w, mother, or your ou pa sister. ka marye sou kont moun. You can't be married on Fò somebody's dime. endepandan. You have to be independent. Poukisa w bezwen endepandan? Why do you need to be independent? Paske ki finans It's because whoever finances kòman commands. Ki finans Whoever finances Kòman? will command. Si w al marye ou pa endepandan. If you get married and you're not independent, Kounye a se papa mari w. Now it's your father-in-law Hein? Oubyen se papa madanm ou or your father-in-law k ap peye kay la. who's paying the house note. Pale avè m non. Talk to Se me. papa madanm ou k ap It's your peye kay la, father-in-law oubyen paying se the house, manman mari w or k ap peye kay la. your mother-in-law Men finalman paying the se manman house. mari w k ap bòs nan kay la. She's the one who's gonna E be se the boss papa of the house. madanm ou k ap Or the bòs nan kay la. father-in-law who's gonna N ap be the gen boss. pwoblèm You're dotorite gonna have an paske authority ki problem finans because kòman? whoever finances commands. Ban m fè w konprann sa sa vle di ki finans kòmande. Help you understand whoever Bon jèn finances gason. commands. There's a young man. M sonje k t ap al marye avèk yon jèn fi. He was going to be married to a young woman. An kèlke sòt, jèn fi a te To a prepare. certain extent, she was Men misye li menm, li prepared. pa t gen gran choz nan men l. But he didn't have great M te means. di l, ekoute, I said, listen, ou pa gen brother, gran choz nan men w you don't have finansyèman. much financially. Donk, fò w prete atansyon a So sa. you have to pay attention Ah, to that. misye di, non, He pastè, says, m vle marye, no, etsetera, pastor, I want to be etsetera. M di, married, pa gen et cetera. pwoblèm. I said, no problem. Epi misye vini l marye. And he got married. Li marye avèk ti fi a. He was married to that young woman. L al abite lakay paran He lived ti dam nan. with her Mentnan, lè parents. misye fèk parèt nan kay la. Now, when he first appeared in the house, Se lafèt. it was a Pitit yo party. marye, Our child pitit was fi yo married. marye. Their daughters Sa were fè lontan yo married. te bezwen pitit fi yo marye. They wanted her to be Pitit married fi a yo long marye, time. se She got lafèt. married. Ah, it's party. Mentnan, aprè fèt la fini. Now, after the party was over, Fèt la dire yon mwa, it lasted a month. 2 mwa. A month, 2 Lè w months. rive sou 3 When mwa. you get to the third month, Premye mwa, yo pa wè w. The first month, they don't see you. Dezyèm mwa, Second month, bil elektrisite a vini. Electricity bill comes. Hein? Hey. Bil elektrisite a vini. Electricity bill W ap leve comes. pye w nan salon moun yo. You're coming in their living room, Kwaze pye w. crossing your legs. E gen kèk fwa pye a gen And mayas. sometimes you have toe jams. W W ap kwaze pye w nan salon. Crossing your legs. Bil elektrisite ap vini, Electrical bil dlo ap vini, bills, water mortgage bill ap vini, coming, dezyèm mortgage mwa. coming, second Yo month. kòmanse bagay. They start to scratch Twazyèm their head. mwa. Third month. Tout bil ap vini. All the bills are coming. Ou nan kay la. You're in the house. W ap manje. You're eating. W ap dòmi. You're sleeping. W ap ouvè frijidè. You open the fridge. A 1 è di maten. 1 a.m. Chak manje yo mete w de baba frijidè a. Pa gen anyen k ap bay. Aprè 3 mwa, After 3 months, yo kòmanse bouke avè w. Now they start to get tired of you. So misye vini l marye. So he got married. Epi lè l fèk kòmanse se lafèt. When it was first, they was partying. Men aprè kèlke mwa bagay la After a few kòmanse months, vin, now, ou konprann mwen, vin, yo kòmanse ap mande misye. They started to ask Fò w him. fè yon kontribisyon nan kay la. You have to contribute Men misye in the poko ka bills. bay anyen. Now he couldn't give anything. Epi yon swa, istwa vrè wi. This is true story. Epi yon swa, And one night, misye deside pou l pase nan chanm kote l te ye a he nan kay la. decided in the room in the Li house. deside pou l pase yon bon tan He decided to spend a avèk great madanm li nan time kay la. with his wife in the house. Men sister a te eskandalèz. But the sister was a loud one. Sister a te eskandalèz. She was scandalous. Li kòmanse fè bri nan kay la. She started to make some noise in the house. Ebyen, pandan misye ap monte, While he was in ecstasy, pandan misye ap vole dan lèzè, while he was in the manman clouds, tifi a bip li ouvè pòt la. Li di, sa w ap fè pitit mwen an la? Sa w ap fè pitit la la? What are you doing to my daughter? What are you doing to my daughter? What are you doing to my daughter? Wè. Ou wè sa k pase? You see what Lè yon moun pa granmoun tèt When you're not an adult of your own. Ou wè lè w pa detache, ki sa k rive w? When you're not detached, what happens to you? Ann di detache. Say detached. Ann di detache. Ann di detache. M ap kanpe la aswè a. M poko jwenn ase. You have enough. Leve men w anlè, di glwa. Raise your hand and say glory. Stand to your feet. Alelouya. Alelouya. Men nou deklare nan Tabènak de Glwa At Tabernacle of Glory. ke Bondye kapab leve de maryaj solid. God will raise Ke Bondye leve maryaj solid. God will raise solid Ke Bondye leve maryaj solid. God will raise solid marriages. Alelouya. Hallelujah. Labib di ke l'homme ne sépare pas ce que Dieu a uni. Mwen deklare maryaj Bondye ini. Mwen deklare lavi Bondye ini. Mwen deklare koup Bondye ini. Pa gen fòs enfènal k ap ka kanpe kont yo. O non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. Kòmanse leve, kòmanse mache bat men w. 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 Epi Dieu se lève, di Dieu se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Mache bat men w, mache bat men w. Mache bat men w, mache bat men w. Nou pral antre la. Nou pral antre nan lapriyè la. Nou pral antre nan lapriyè. Tout miray anti-maryaj. Tout miray anti-maryaj. Tout miray. Dieu se lève, ses ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant sa face. Frape. Mache bat men w, mache bat men w, mache bat men w, mache bat men w, mache bat men w. Mache bat men w, mache bat men w, mache bat men w. Bon, kontan w, mache bat men w, mache bat men w. Dieu se lève, Dieu se lève, Dieu se lève. Dieu se lève, Dieu se lève, Dieu se lève. Dieu se lève, Dieu se lève. Seigneur, au nom de Jésus, nou mande w kanpe pou maryaj. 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 Kòmanse frape men w, mache di sa. Mache di sa. Dieu se lève, Dieu se lève. Pou maryaj mwen. Frape men w, frape men w, mache di sa. Epi deklare sa. Nan tout kanpis yo. Mache deklare sa. Mache di sa.